Hello, bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou gen lontan nou pa wè mwen. Non pa mwen se Yolette. E jodi a m pote yon ti videyo pou nou, se yon remèd pou moun ki konn gen grip. Premyeman sa nou wè la, nou wè sa se yon zonyon. Ok? Epi sa nou wè la, nou wè sa yo se sitwon, sitwon vèt. Apre sa, m wè m genyen yon jenjanm. Epi, sa m gen ankò, mwen gen yon sik wouj. Ou kapab fè l a sik wouj oubyen ou kapab fè l a siwo, siwo kann, siwo myèl, sa depan sa w renmen. Epi sa nou wè m gen la ankò, mwen gen yon kleren. Ok? Sa se yon ti viks. Moun ki konnen sa se yon ti viks, yo vann li nenpòt kote. Premyeman sa m ap fè, sorry, m ap pran jenjanm mwen. M ap pran jenjanm mwen, sa se yon rap. Si w gen graj tou li pi bon paske m pa gen graj, m pran yon rap. Tout afè m te gentan lave, men m te gentan lave tou. Kounye a la pou videyo a pa twò long, se m pa montre nou lè m te lave yo, lè m te lave menm. M rape jenjanm nan. Kounye a m te wè, m fin rape jenjanm nan. Kounye a la, mwen pral rache zonyon an. Ou ka pran kenpòt zonyon. Zonyon wouj la, kòm li bon anpil, pran zonyon wouj la. Men ou ka pran kenpòt zonyon ou vle. M rache zonyon an nenpòt jan. Ay, li pa pral ret konsa, kon l bay, li pral mou, li p ap rete gwo konsa. Rache zonyon. Ok. Lè m fin rache zonyon an, sa se sitwon. M gentan lave sitwon m. Koupe sitwon pou m wè si li gen dlo. Epi m ap fann li de bò. Mwen mete sitwon. Mwen mete sitwon. Sitwon an pa twò mal, li gen ti, li gen dlo kanmenm. Sa se sitwon, m ap prese sitwon an. Pou moun ki Ayiti, gen moun ki gen pèz pou sitwon an, mwen m pa gen pèz. Se sa fè m peze l ak men. Epi zonyon. Kounye a mwen pran sik la. M gen yon ti kòp. M va mete yon lòt ankò. Sa se pral, mete yon kòp a yon edmi. Koulye a la, m fin mete sik la, m fin met zonyon an, m met kounye a sa m pral fè. Mwen pral mete l nan microwave. M pral mete l nan microwave pou 2 minit. Si m wè l manke bon, m ap mete yon minit ankò pou fè 3 minit. Koulye a, se jenjanm nan, zonyon an, sik la, ji sitwon an, se li k pral fè dlo. Mwen pa mete dlo. Si ou vle mete yon ti dlo tou, ou ka mete yon ti dlo. Pase pou plis pou l ka fè siwo. Si an ka ou ta mete l, ou wè l manke fè siwo, ou ka mete, antouka, bon mete yon ti kòp dlo, just in case. Pa mete yon kòp dlo. Mwen m met demi ti kòp. Kounye a m pral mete l nan microwave lan. Mete l nan microwave. M ap peze, m peze 2 minit. Bon kounye a la, m fin mete jenjanm mwen bouyi avèk, wè, wè fòs dlo l gentan fè? Nou pa t wè yon ti kal dlo mwen wè m te mete, wè. Sik la mete avèk zonyon an, jenjanm nan yo fè dlo pou kò yo. Ok. Kounye a la, li fin kwit. Pou moun ki Ayiti ki pa gen microwave, nou ka mete l nan yon ti dife. Pa mete l bouyi twòp. Mezi ou wè nou wè l bouyi, ou retire, ou mete l, ou mete l, ou retire l mete l atè epi ou met lòt bagay ou gen bagay pou met ladan l ou mete, paske e pa tout moun ki gen microwave lakay yo. Gen moun tou ki pa menm sèvi a microwave. Kounye a la nou wè sa m te fè la, ou wè fòs dlo k ladan l. Kounye a la m ap kite l frèt. Lè l fin frèt, Nenpòt ti bokal ou gen, m gen ti bokal sa m gen la, m pral mete l nan bokal la. Lè m mete l nan bokal la, dekwa pou m ka pran l. Kounye a, lè m fin mete l nan bokal la, m ap tann lè l frèt, m ap mete yon ti kleren ladan l. Men ou ka bwè, moun ki konn bwè kleren ka met mezi kleren l ka bwè. Moun ki pa konn bwè kleren tou, si l pa vle met kleren, li ka pa mete. Si w vle mete yon ti kleren tou, ou ka mete. Se poutèt sa m te gen kleren an la. Gen moun tou k ap mande sa m fè Vicks la. Vicks la se pa m met ladan. Vicks la se pa m met ladan paske lè ou gripe anpil, tankou sitou lè leswa, gen moun lè leswa yo touse anpil, gen moun tou, si l mouye lapli oubyen lè fredi, li gen yon grip sèk, li pa janm fini sou li. L al lopital, yo ba l remèd lopital, li pa fè anyen pou li. Sa se yon gwo remèd m fè la. Si w bwè remèd sa pou 3, 4 jou, ou pa wè grip la chanje sou ou, tankou si w t ap touse sèk, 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 ou pa wè grip la kòmanse ap touse gra, konnen m pa konn, ou pa gen grip, m pa konn ki grip. Gen moun yo konn di m pa konn ki grip ou a ye. Vicks sa a menm, tankou lè w aswè, ou fin mete remèd ou nan bokal la, ou gen yon ti kleren, ou ka pran yon ti kòp konsa, men si w vle. Epi ou pran ti kòp ou, ou bwè l. Si w vle menm, ou ka pran kòp la tout ma jenjanm nan zonyon an, ou moulen l nan bouch ou, ou souse l, lè fini ou jete ma a. Vicks sa la, ou pran yon ti kal nan Vicks la, ou pase la w konsa. Ou pase depi la nan kou w, nan lestomak ou, ou desann li la, ou pran yon ti kal ankò, ou pase nan kolòn vètebral ou, epi ou pase byen bay, men se lè w fin benyen ou pral kouche, epi ou pa kouche, ou pa dòmi de touteni, oubyen ou pa dòmi touni, ou mete yon mayo sou ou, epi fi ou met ti rad dòmi w sou ou, epi lè w fini, ou al kouche. Menm si w te konn touse chak swa, ou pap ka touse, ou pap touse chak swa ankò, men pou w ka touse yon fwa ou de fwa pandan lannwit lan. E toutan w ap touse a toujou, si w vle bwè l maten, ou ka bwè l maten, si w vle bwè l aswè, ou ka bwè l aswè, men sa a, lè w ap mete l, pa mete l leswa, paske w ap ale nan frijidè ou nan tout deyò, men se lè w pral kouche ou fin dòmi, ou pran ti Vicks la, ou pase janm di w la, ou pase l tout anba kou w, tout nan lestomak ou, marinen l, li mèt se yon ti bebe, e mèt se sa li ye a. Si se yon ti bebe tou, pase ti bagay la, men sa a ou pa ka bay bebe a. Men, si sa pa kont pou ou, sa w wè m di w la epi ou geri. Paske m te gentan fè tout bagay, nou wè tout bagay, si nou pa konprann, repase videyo a, gade l, gade l, epi share videyo a tou, pou avèk yon lòt moun, pou ou trete, pou trete yon lòt zanmi w, yon lòt fanmi w. Epi, selon valè moun mwen wè ki gade videyo sa, k renmen videyo a, lòt semèn m ap vini a yon lòt videyo pou nou. Lòt videyo m pral vini pou nou lòt semèn pou moun ki konn gen vant fè mal lè yo gen règ yo. Men m poko ap ban nou l jodi a, m ban nou sa toujou pou jodi a. Epi, ret branche pou lòt videyo k ap vini. Mezanmi pa bliye pataje, share, kòmante. Si nou bezwen yon lòt bagay, nou bezwen poze yon kesyon, pandan n ap gade videyo a nou mèt kòmante anba l, repons la ap vini. Se ti videyo sa m te pot pou nou jodi a. Pase bòn aprèmidi, bòn jounen, bòn semèn. Mèsi, Bondye beni nou.